match nil ke l te fè kont Manchester United, n ap raple sa. Alò, fòs ekip sa, e sa menm parèt un petit peu étonnant, se kapasite yo pou yo reponn menm fizikman nan match yo. E nou di etonan paske se yon ekip ki kanmenm non sèlman ap anchene yon match chak 3 jou depi kèlke tan la, men ki fè vwayaj ale o Mwayen Oryan pou yo jwe Mondyal dè klèb la, 2 match kou prè, 2 match de konpetisyon, 2 match ki te entans pou yo, paske se pa t 2 match kote se te fasil pou yo ditou. Kont Monterrey, yo batay, kont Flamengo, yo batay davantaj, 120 minit, vwayaj pou tounen an Angletè, epi Boxing Day, pa gen tan pou pase a fanmi, se foutbòl, foutbòl nèt ale. E malgre tou, yo fè yon demonstrasyon jodi a. Ekip sa a tankou yon ekip ki, tankou m ta di w, fondasyon kay la te ekstraòdinè. E sa m rele fondasyon kay lan, se travay de presezon an, e ki te fèt tèlman byen ke ekip lan, malgre l fè peu de rotasyon, yo te menm repwoche Jurgen Klopp sa an debi de sezon, ke misye kenbe prèske menm jwè yo a chak match, men malgre tou, ekip li a anfòm, ekip li a pa parèt yon ekip ki kase fizikman, jwè yo o somè de fòm fizik yo, e yon amoni ki bay rezilta sa ke n ap pale la, yon ekip solid lidè, e 13 pwen davans, yon match an mwens, m ta ka di konkiran yo pa ka kenbe ritm sa. Alchimi an pran nan ekip Liverpool lan, n ap pale de yon ekip ki de janvye a lè l blese an, ki te gen youn nan meyè milye de tèren an Ewòp, m ap pale de Fabinho. Fabinho pa la, Naby Keita jwe nan plas Fabinho, se pratikman menm randman an, retire yon jwè mete yon lòt, se menm randman an. Donk se yon ekip kote alchimi an pran, yo kapab jwe an fonksyon de reyalite ki parèt devan yo, yo kapab yon ekip trè atipik, yo pran fòm vaz lan, donk se yon ekip ki solid avèk yon triyo datak, Mané, Firmino epi Mohamed Salah. Sa ki bèl nan ka Firmino an, se sa ki gen mwens spotlight sou li an. Men se sa ki parèt pli itil lan, tèlman li se yon jwè ki ap mete tèt li dèyè pou l rann patnè li yo meyè. Se pa yon top bitè li ye, men se yon fasilitatè, se yon bon pasè. Epi, jodi an la, m panse yon nèg tankou Alexander Trent-Arnold, li kapab di wo e fò, li se aktyèl meyè aryè lateral dwat ki gen sou sikwi an.